bon baton. Sikològ, pou dat madanm mwen ap rele w la, kote w te ye? Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Ah, m te lòt bò a, m t ap bay blag avèk kèk zanmi. Misye pral kraze peyi a. Ou t ap bay kèk blag avèk zanmi? Sa vle di ou pa gen kay, ou pa gen tan pou pase avèk fanmi w, pou w pase avèk pitit ou, se kay zanmi w ap pase. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Ah chérie, nou pa tout lè oblije ansanm avèk fanmi an, bon ou konnen, mwen chak jou m ansanm avè nou, si kounye a la m t al bay yon ti blag avèk yon zanmi, m pa wè sa yon pwoblèm. Ou mal pati. Eh humm. Non, ou pase tout tan w nan travay. Nan travay ou pase. Lè w gen yon ti minit fò w dedye tan w avèk yon ti fanmi. Lè w gen yon 5 a 10 minit fò w dedye tan w avèk fanmi w. Ou pa ka tout jounen la nan, sa pou di e pa kay fanm. M pa kwè fanm sa t ap asepte w pou jan m wè w t ale a la. Etènèl. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan m fè blan fè yon priyè. Ma chérie, sa vle di nan lè sa m pral m ta pral ansanm avèk yon lòt fanm, lè fini a m gen madanm wi. Ou pa ta kwè sa. An, ou vle di e nan nwit yo fè bagay? Oh! Ah, sa m pa konnen. Ok.